M vle pale w wi. Ou mèt vini men, m pap fè w anyen men. Ou mèt vini men. Kite frekan. Men baz vini non. Oh. Kòb mwen m pap pèdi. Vini monchè. Èske m di w ap pèdi kòb ou an? M ap pèdi kòb mwen baz. Zanmi, ou pap pèdi kòb ou an. Kisa w ta renmen m fè pou ou? Mwen m gon kòb, yon eskont m pran. Yon eskont m pran. Kòb sa, m poko wè kòman m pral remèt li. Misye pran l, li di m se ba ou l pote l. Mesye, mesye kisa? Apredye. Mesye Apredye. Gason m, kòm ou menm m wè w gen 2 manman poul lakay ou an, w ap pote manman poul lan mwen avèk ti poulèt poul lan. Epi m ap ba w lajan. Ou menm. Tande, m pa gen manman poul lakay la non. Amwenske sè m nan ta achte l dèyè do m nan, m pa konn sa. Bon, w ap fè sa w vle. M mande w yon manman poul, yon ti poulèt poul. Gason m ou menm, pou m ba w lajan, w ap pote yon ti poulèt pou mwen. Sa talè, w ap remèt li lajan. M ap remèt li lajan. Si w vle! E, e, tande, tande, koko. Ou di m yon ti poulèt poul baz. E pa sa ki enpòtan, men lajan ki. Pa gen pwoblèm, m te ka ba w kabrit, mouton, wi, bay sa ou pa, sa ou. E pa sa ki enpòtan, èske w ap remèt misye lajan an oubyen m pa konnen. Mwen, kòb pa m nan apa wi, mwen, m te Kòb la apa, m ap fè w rich. Ou menm, ou vle m ap travay pou ou. Si w vle, m ka ba w tout kòb ou vle, m ka fè w milyonè jan w vle. A yn kondisyon, w ap pote yon poulèt poul ban mwen. Poulèt poul, ti bay, ti bay, ou pa ka mande m yon bon poul, ti bay zwil sa yo. Ok, wi, men yon manman poul pou mwen. Manman poul? Oubyen yon kòk. Ok. Yon papa poul kounya. Vwala, epi gade, gade, gade w ap gen lajan. Ti bay zizi men, wi men. Ou tande, tonton dyab. W ap gen machin. Ou di m konsa ke w ap fè m gen lajan. Wi. Si m pa gen lajan, ok. Mwen menm e pou lajan m ap viv wi. Apre derespekte sa w te vin fè la, ou konn sa fè m pa manje w. Se paske avèk frè w vin la wi. Sèlman ou mennen misye. Si misye bay manman poul pa l la, ou pa pote pa w manman poul a poulèt ou a. M pap ka fè anyen pou ou non. E misye k ap gen lajan. Men, si misye pote manman poul pa l la a poulèt poul la, ou pa pote anyen. Ou pa bezwen enkyete w pou mwen. Wè ti bagay, ti poul sa yo. Wè ou menm, ou pa gen kòb. M ap jere sa. M ap ba w kòb la. M ap jere ti bagay sa yo. W ap ba l kòb pou l achte pou l? Pa gen pwoblèm. M ap jere sa, ou konprann? E di la. Non, ou pa bezwen enkyete w non. E mwen rele aprè Dye a. Non, pou ki pwoblèm ou gentan wè sa? Biznisman li ye wi bèy. Biznisman? Gason. Wè, bon, wè, men ou mèt pran sa wi. Lè w vin kay granmoun, tande granmoun ki ba w lamen. Nou kenbe prensip la. Wi. Ou gen prensip menm. Non, sa, ou kwè. Sèlman apre derespekte sa w sot fè la, m p ap pran l yon dezyèm fwa. Ou wè si w ta fè m gen lajan sa, ou pa bezwen enkyete w. Menm yon machin m ap ba w. Nou fini, nou fini, nou fini. 3 machin gen la. Nan jou la m ap gen 3 ankò ap Ah, nou fini. N ap gen yon degi. Wè, avan m resevwa poul lan nan men nou, aswè an la menm, n ap jwenn a mèt Kafou. Lè m pale de mèt Kafou, Kafou bò lakay nou an. N ap achte yon boutèy wonm 5 etwal. Nou pral depoze l nan Kafou ki bò lakay nou an. Epi, aprè nan demen, n a pote poul yo ban mwen. Ou grenn wonm menn. Wè si w vle, m ap ba w yon kès wonm. Ah bon? E pa vre, Jeff? On sèl bagay, on wonm 5 etwal m mande w, depoze l nan Kafou a. Bon, si te gen 10 etwal, m t ap ba w 10. Wi, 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 e sa l ye wi. Si w vle, on kès. On kès la, e pa sèl li non, on kès pou mwen, on kès pou li wi. N a degaje nou. Mande nou on boutèy wonm 5 etwal. Jwèt. M pa menm mande nou pi piti ki 3 a menm. E paske pa gen 10 etwal wi. Demele nou. De egare. Antouka, m gentan gen de zonbi, Lisifè ap kontan. Nan jou la fò m al chita bò kot Lisifè, m al di l sa. Hey! E pa se la m dòmi, man. Wi, pitit o. M sitèlman fatige. M wè Bib nan men w, ou te gentan priye deja? Non. Yon ti lekti m t ap fè la, pitit. Enben, si w poko fè sa, ke m fè sa. Ou konnen depi m ap priye fò m chante anvan pou m bay Sentespri plas. Ou, e kon chante li. Epi ou konnen avan nou priye, fòk nou chante yon ti kè pou nou ka bay Sentespri plas. Sentespri mwen bezwen w kounya, fè yon bagay nan lavi m ke w potko janm fè. Potko janm fè. Senyè Etènèl Dye mwen, Papa nou ki abite anwo nan syèl la. Mwen beni non w, mwen egzalte non w nan gras ou, Senyè. Mwen di w mèsi pou sa w fè pou nou e pou sa w ap kontinye fè pou nou, pou jounen an ou fè nou pase an byen e pou sware an va fè nou kontinye pase an byen, Senyè. Senyè Etènèl Dye, m ap mande w pou padone peche nou yo. Padone tout sa nou fè ki mal. Padone sa nou pa konnen nou fè, Senyè Etènèl Dye, men ou menm, ou reyalize ke l pa bon. Donk, Senyè, mwen leve manman m byen wo devan w. Akonpanye l, Senyè. Akonpanye l nan tout sa l ap fè. Ba l posiblite pou l te ka wè plizyè ane, Etènèl Dye. Mwen priye w nan non Jezi ki viv laglwa o syèk dè syèk. Amèn. Ebyen manmi, m leve wi. M pral dòmi. Donk, m swete w bòn sware. Ou menm tou. Ale avèk lapè Bondye. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient. Elina, Bondye voye m pote yon mesaj pou ou. Alò, m swete ke ou pran mesaj sa a kè. Donk, gen yon demon ki soti nan lanfè ki vin sou tè a. E misyon l, se ramne tout demon ki nan lanfè a vin sou tè a. Men Bondye li menm, li voye m kote w, se pou l te ka fè w enfòme de sa. Alò, Elena, nou gen misyon pou nou akonpli. E sesi, se pa yon mizafè. Li pa osi fasil ke sa. E nan moman sa yo, m ap mande pou priye anpil. Paske gen anpil kretyen ki pral febli e gen anpil ki ap viktim. Donk, Bondye li menm, li pa vle w fè pati de kretyen sa yo. Se pou sa, li chwazi m pou m pote mesaj sa pou ou. Elena, gen yon liv ki tonbe nan yon move men. E moun sa, li itilize l mal. Se pou sa Bondye voye m akonpanye w pou n te ka al chèche liv sa. Yon fason pou n anpeche plis demon vin sou tè a e ramne yo nan lanfè a. Bonswa manman. Sadrak, sa k ap pase konsa? Apa m ba w ranpli yon misyon ou pa janm ranpli l? Donk, sa m te di w la, ou inyore l. Manmi Liline, ou konnen m pa t ap janm inyore anyen w nan sa w ap di a. E pa bliye, lè ke ou te di m t ap fè misyon an, fò m te fè l ansanm avèk pwofesyonalis. Alò, m te oblije pran yon ti tan, men pou m te kapab jwenn bon rezilta. Epi tou, ou konnen bagay mistik se enèji li ye. Epi w konn sa epi w ap jwe. Wè. Se youn nan rezon ki te fè ke m pa t ap janm ka al pote tèt mwen konsa manmi. Men, sa pa rete la. Sadak, ban m di w yon bagay. Ou konnen ou menm se yon tip ke m apresye anpil. Se yonn nan moun ke m toujou fè anpil konfyans, m te toujou mete w bò kote m. Ou mèt M te toujou yon ti ekate Mario. Ou mèt toujou kenbe sa manmi. Konfyans mwen se nan ou li ye. M panse ke w ka ban m yon bòn enfòmasyon, ou ka mennen ankèt sou dosye afè liv la, kòman l fè pèdi a. Ebyen manmi Liline, kalme w, poze sanw. M te mete yon moun sou kou a. Sa moun nan di m nan, m prefere se ou menm ki tande l paske se yon bagay tèt chaje. Sa pa rete la. Paske enfòmasyon m pral ba w la, se yon bagay tèt chaje li ye. Jan m di w la, m te mete yon moun sou kou an, moun nan ap vin la pou l eksplike w an pèsòn. Se pou m moutre w ke jiskibò ke ou kapab toujou fè m konfyans. Men ki moun moun sa ye menm? Manmi Liline, moun sa, se yon moun ou kapab fè konfyans li ye. Ou mèt poze, ou mèt tèt frèt. Ekout Sadrak, ou konnen afè mistik pa yon bagay ki jwèt, donk ou pa ka mete tout moun sou kou sa. Wi, Manmi Liline, ou te byen enstwi m. Sa, m gen w sa kòm rekonesans. E m ap fè tout bagay pou ou. Men tou, non sèlman w te byen enstwi m, mwen entèlijan. Sa vle di, avan ke m te voye l, sa ke w konnen pou m te fè a, m te gentan fè l deja. Donk, ou mèt tèt frèt, ou mèt kalme w. Ok, Sadrak, men, kilè konsa l ap vin la a? E, se paske m pa t vle w kanpe twòp ki fè ke m te vini avan. Men pa enkyete w, l ap vini nan yon ti bout. M di w sa cheri, depi nan wout la m ap di w sa. Ou pa gen chen lakay ou non? Non, m pa gen bagay sa yo. Ou pa gen chen lakay ou? Non. Pa gen pwoblèm cheri, m pa tèlman met onksyon nan anndan w. Ya, m santi sa, m santi sa depi. M fè Sentespri antre, desann sou ou cheri. Ya, m gentan santi sa. Ok, depi sou langaj ou, jan w ap pale avè m, m gentan santi ou pral ban m yon bon onksyon. Bon m di w, sa e bagay nou konn fè deja. Wè pòt syèl la, w ap wè l ouvri devan w. M ap fè w vizite paradi. Tout chèz ki genyen nan paradi yo, tout kabann. Mwen renmen sa m ap ret tann, ok. E sa m anvi wè pou m ap viv li. M pral fè w viv li, ma chérie. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ya, bebe, jan m di w lan, konn gen de mirak m ap fè, cheri. Dlo konn ap tonbe sou moun nan se. Pa enkyete w, m pral fè w sa tou. Pa okipe w, vin non, cheri, ann ale. E la. Cheri, pa di m e bò kot mari w ki mennen m la non. Non, se pa mari m non. Non, pa bezwen enkyete w non. Pa enkyete w, ok? Cheri, m pa konprann. Pa enkyete w, ok? Ou pa bezwen enkyete w. Non, se yon kote nou prale, ou pa ka mennen m bò kote yon lòt moun. On nèg rouji nan pwen tèt, m pa konprann. On bann payen w ap frekante, cheri. Vini, vini, vini bò kot kretyen. Hey, stop! Ou konn poukisa w la? Ou menm ou konn ak kiyès w ap pale konsa? Pale. Pou kiyès w ap travay ou menm? Dyab ou ye? M p ap travay ak dyab, m se dyab menm. E nòmal pou dyab, gad kòman w abiye. Gad sa k nan tèt ou. Cheri m di w, vin nan dwa chemen an. Vini bebe, ou pa bezwen pè misye. Sa ka rive w pè l vre wi. M ap repoze w kesyon sa ankò. Èske w konn poukisa w la? Ou pa t eksplike l? Talè, m pa konprann. Pa di m se threesome w anvi fè. Paske mwen menm se pa sa nou te pale. O Flo, m pral pale avè w. Ou vin la pou travay ansanm avèk mwen. Yo, ou wè zanmi pa m, m gentan ap travay pou Bondye deja. Bagay zak dil, jan de bagay sa yo mwen menm m pa ladann. Sa w pa konnen pi gran pase w. Wè Bondye, se frè m li ye, nou chita menm kote, m bwè ti gwòg mwen ansanm avè l. E mwen k dyab la. Ou pa konn sa w ap di a. Senyè padone l. Li pa konn sa l ap di a. Li anvi travay wi. Se vre l ap travay a Bondye. Men ou pa ta renmen pou w ap fè mirak? Pou w al leve mò nan simityè? Ou wè m pral reprann sa w te di a. Sa w pa konnen pi gran pase w. Bondye gentan fè m fè mirak deja. Ou pa ta renmen gen pouvwa pou w ap lote fanm pasi pala? Ou pa ta renmen ap fè money? Vin jwenn mwen. Vin chita adwat mwen. M s on papa. M s on Dye. Vrè non m se Mòmon. Dezyèm prens lanfè a. Lemond nan pla men. Epitou, ou di w konn geri malad. Konbyen disip ou genyen? Ou pa ta renmen lemond koube devan w? Ti kòb ofrann lan y ap bay la p ap fè anyen pou ou. Lè yo vini yo met 5, 10 goud. Sa sa pral itil ou? E w gen ti fanmi? Frè m, ou konn sa k pase? À l'Éternel, la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Sa vle di, ti sa w ap di yo la pa ka ebranle m. Mwen posede tout bagay. Bondye ban m tout bagay, mwen pa bezwen disip. Bondye ban m pouvwa pou m mache sou tout tèt sèpan, pou m pilonnen yo. Alelouya! Chatamamamamama. Cheri, ou konn sa k pase? Kite parèy sa a babye la. Ann al fè sa n sipoze fè a. Chatamamamamama. Cheri, ou konn sa k pase? M kòmanse di w sa twòp. Se Sentespri ki desann sou mwen la. Li gentan konnen kisa m pral fè w, cheri. Ann ale. Ou mèt poze w. Fè yon bagay pou mwen? Mwen menm m konn sa m pral fè deja. Bebe, ann ale. Bonswa. Sa w fè m la? Manmi Liline, men moun m t ap pale w la. Ah bon? Ebyen, m ap koute w wi. Ka avanse. Nan kisa w mete m la? Ou pa bezwen pè. Vini, men moun ke m t ap pale ansanm avè w la, pou m kapab pale sa nòmalman epi se yon moun ou kapab fè konfyans li. Ou mèt avanse. Demwazèl ou pa bezwen pè non. Ou mèt kanpe a kote nou tande. Donk mwen menm se madam Liline. Donk se timoun pa m Sadrak ok. Ou mèt alèz. Ok m ka di nenpòt sa m ka di sa m bezwen di an? Wi, ou kapab di tout. Ou wè, jan ke ou te eksplike m nan, fè l konsa. Eksplike madam Liline li konsa. Ok? Ou mete m nan yon pozisyon. Sabine. Ou mete m avèk yon moun m pa menm ka, m pa menm ka konprann li menm. Ebyen, tout sa ke m t ap fè yo, m te gentan fè yo deja. E sesi, si ke ou pa t ap ranpli l, ou pa t ap janm fè l. E m ap di w yon bagay, se ou menm ki moun prensipal ke m te sipoze voye a. Mwen m pa t konn si bagay sa yo t ap konsa non, mwen menm m pa t konnen non. Menm lakay mwen m pè rantre wi. M pa ka mache nan lari, m santi m pa nan sans mwen ditou non. Pa enkyete w. Tout bagay sa yo gen pou pase. E m ap pase yon kote ansanm avè w. E se gade w ap gade w ap wè, w ap bliye tout bagay sa yo nèt. Men annatandan, n ap fè sa k pi enpòtan an. Madam Liline, m bezwen konnen sa ke w ki vre a. Ou mèt pale avè m ma chérie. Ou mèt pale avè m. Pa bezwen pè. Ou mèt rilaks. Pale non m ap tande. Kote m ale an? Dènye sa m wè, se yon jenòm ki vini avèk yon mayo nwa, epi yo t ap pale, yo t ap chanje pawòl, e m pa t tande sa yo di. Avrèdi, m pa t tande sa yo t ap di an. Douko, m pa konprann li ditou, ditou. Menm mesye a pete kouri. M vrèman pè nan ka sa. Relax bebe. Volcy m gentan konprann sak pase a la wi. Liv la nan men Mario wi. Liv? Ki liv sa? Pa enkyete w. Sa se ant mwen menm ansanm avèk ou. Pa di men menm nou menm nan non. Relax ma chérie. M konnen jennonm ki rele Mario a trè byen. Epi tou m ap la pou pwoteje w tou. Ou pa bezwen pè tande. Volcy, ou tande zye misye transfòme? Wè wè manmi. Siman se demon yo menm ki fè misye sa. Nan ki blòk menm ou te wè misye la? Pi wo a la wi. Ban m esplikasyon pi byen. Pi wo ki kote? Nan kafou a, depi w rive nan kafou a w ap wè l. Enben oke, Volcy ann al nan dèyè misye. Mèsi madmwazèl, ou mèt retounen lakay ou. Volcy, Manmi Liline. Ou tande jan bagay yo pase? Egzakteman. Antouka, nou pral nan dèyè misye la wi, misye yo di se nan kafou a li ye wi. Manmi Liline, men fò w konnen tou nou pa ka ale konsa. Kisa k gen la? Sa pral mande pou n fè yon preparasyon, paske ou konnen liv lan, li gen yon pakèt sekrè ladan l, e ke mwen menm m potko janm konn, m potko janm rive. Alò ou menm, m pa konnen si w te rive deja. Pa fè sa, Volcy, ou konnen gen sekrè Mario poko konn nan liv la tou. Bon, sa nou gen yon pwen anplis sou li. Men Manmi Liline, nou pa konn ak kisa Mario te e nou pa konn kisa Mario pran, nou pa konn kòman l kanpe. Nou menm fò n kanpe yon fason pou n ale ni ofansif e fò n gen defansif. Sa w di a pitit gason m, li bon wi. Antouka n ap fè plis pridans. Men n ap kòmanse, n ap kòmanse mete misye sou kontwòl. Ann ale. Ok Manmi Liline. Oh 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 Moun yo se flè yap voye Madam Liline. Gade Mario, e pa salitasyon m vin pran nan men w la. Dezòd ou fè ou konnen l byen. Mario, kote liv la? Madam Liline, ki liv sa? Mwen pa wè liv nan men m. Oh. Apa w fè sòt ou ko la lespri m? Se liv la m mande w wi. Manmi ou bèl wi. Pa manyen m. Mario, ou konnen liv sa se yon liv ki danjre li ye? Di m kisa w fè ansanm avèk liv la. Liv pa nan men m bebe. Liv la nan men w byen Mario, w ap ban m li. Oh, madam Liline, ou toujou ak gad di kò w? Ey, kontwole w. Men omwen. Kontwole fason w ap pale. Omwen w ta al nan gym baz, ou mete gwo nèg sou ou man. M panse ke si w se yon sekirite man, fòk gwo nèg, ou konprann? Epi kite ti bab la pou w ka jwe ti prestans ou, ou konprann? E sa w t ap di? Mario genlè konnen se jwe m vin jwe avè l la. Linèt ou bèl bebe. Pa manyen linèt mwen. Oh. Epi gad di kò pa mache a sandal. Men madam Liline, ou ta achte bòt pou sekirite a. Mario, m di w ankò yn fwa, kontwole w. Misye genlè konnen se jwe m vin jwe avè misye. Kòman? Oh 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 oh. Mwen entegre l nan bagay yo. Kiyès ki rele misye a?